Gad yon tenten, mesye. Gad yon betiz. Sa pou voye ti bwa la vin mare kabrit la. Fò gen nan bannann nan pou l mare. Men, men, men. Kote w wè mwa desanm pral rive la e veye m ap veye a kabrit sa yo pou pa fè m kaka. Sèl bagay la anraje vre men pa t dwe jouke l nan bannann non. Tèlman sa ravayè gade Djodjo gentan nan ti kann nan k ap fè l ap leve. Nou pa bezwen pa pase mwen menm. M pap kite solèy la kouche la pase m ap vin chache l. Pase la, jan w wè la, m gade nèg isit ka fè moun kaka. Konpè! Nèg yo kaka bò kote w la tou. Sa yo pwoblèm y ap bay nan jaden. Konpè si Brayis pa pale anpil, pa pale anpil konpè. N ap regle sa. Bò kote w la, fò m desann anba. Ouf! Tire manchèt, fè konnen sa wi. Rete. A bay fin lannwit sou mwen la. Oh, nèg si tèlman fatige m pa wè mwen pral nan mwen rayi a. Ti boukan o! Ti boukan vin al dèyè kabrit la pou mwen. Son nèg te pral nan vakabon. M pa santi m ka leve vre bon la fin nan je lis m pa ka kite kabrit la dèyè. M son nèg ki malchans la. Jan bou a bat mwen la janm wè lèy sa pase nan dòmi an bon e mwen k pral gade. Boukan ou maltrete ou maltrete tande bou. M pral gade m pral gade m pral leze l. Moun yo anraje ap kaka nan jaden ti jòj la. Sòsina bò ale, wololoy, tou a tounen. Men, men. Ou menm fòm retire w nan tenten ou fin gwo. No, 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 no. Franchman m pa. Èske kabrit la se lage l lage mezanmi èske se lage l lage se de manman kabrit ki pi gra. Oh, no, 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 M pa mare l m pa mare kabrit se travay pou m mezanmi m pa ta janm kwè sa te ka rive la mezanmi wè kabrit la m pral kaka andan m fò m konnen sa k pase a mwen menm e m pa ka kite sa la pou yo. pa kwè. Bè! Bè! Woy, tonnè boulèt mwen, m pa konprann. Jan m te wè ti gason Edlin nan tonbe, e konsa kabrit la tonbe vit tou, yo disparèt li nan peyi. M pral met sa lakay la. Mwen menm pa delivrans, mwen te fè m kwè nan Ginen mwen menm. Sa pa ka ret konsa. Ou wè lè w wè. M te nan dòmi, m te wè Leyla pase devan je m nan. M pa son m pa yon nonm ki konn dòmi lematen. M te mèt fatige m pa konn dòmi. Ou wè dòmi yo voye m pran mwen fè delivrans. Mwen kraze m dlo m chèch. Mwen menm pa delivre mwen m pa fè anpli si m kriye m pa fè anyen. Ti boukan, yo pran kabrit la. Ale wè lanbouyi. Menm rete men sa pi rèd la moun nan chwazi kabrit ki pi anfòm nan l pran. Sa vle di se lavèy novanm, antre desanm, yo pral bay dyab manje, yo pral bay dyab manje, tonnè kraze m, mwen m pral di ayibobo sou tèt moun sa. Mwen menm m delivrans. Si m te jwenn moun sa ki te kraze m tèt moun. No, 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 no. Imajine moun nan pa wont non. Kabrit la, kabrit la, menm ak bouk m pa mete l tèlman m jalou pou kabrit la m renmen l li gra. M konnen m ap jwenn rezilta m kanmenm. M redi, m redi pou kabrit la, m redi, m redi pou kabrit la. Fè yo rive la, wi. M pa sa m ap fè la, bon. Dyab yo pa rele moun. Oh. Kiyès sa? Oh, oh. Kiyès sa delivrans sa? Ouvè pou pè a non. Kile, kile, kile pè a, kile pè a antre. Ay, sa m pa renmen. Ale byen enfòmasyon nan kay la. Ay, prensip kay la. Ou pa t ko konn. Ti gason fè apèl, fè apèl. Bay la rèd, bay la rèd pou mwen. Mwen pou pè a. Mwen sa. Yo di mache chache pa dòmi san soupe frè mwen, jodi a fò m mache pou m konn sa k gen nan kay la. Chita, chita. Pè a ka tonbe la. Sa ye la? Ou pa kale chet la ban mwen non. Non, depi lè m ap parèt la frè m, wè lakou a sou regleman, m pa ka chita konsa frè m. Konnen, nèg la ouvri yon grenn dan frè mwen. Vye ponyèt la pa twò bon non granmoun. Pè a, ou konnen jou yo rive la. Jou yo rive la, pou ka bay dyab yo manje, se sa k fè m fè kòmsi ou wè m sou regleman la, ou konprann? Wi. Nou bay dyab la, moun ki dwe dyab la. Ale pou l bay mouchwa l la, konnen lè w parèt la, nenpòt timoun nan tande, li pran frap la tande pwoblèm. M pa konnen. Sa k voye w la menm? Pwoblèm. Bon m pa menm bezwen di w. Kòm se granmoun ou yo ka chache konnen. E si m esplike w ou p ap ka konprann mwen. E mwen ki pou chache konnen? Ah gwo pwoblèm gason. Ok. Men. Pè a sa w genyen menm? Non m pa bezwen okipe w, bagay la rèd. Poze pè a, m al wè si ba sou de ti chèz la. Sou de ti chèz. No, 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 no. E si pa gen, e si pa gen pou m bay la? Sa renmen jwenn solisyon. E ou vin avè solisyon, vin wap jwenn li. Al pa nan rans tout sa. Bon, sa w fè? Al devan kò a nan asò lòt bò a. Di sa w bezwen. Ah, granmoun, m pa menm bezwen al devan kò a. Tann, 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 tann! M pa ka kouri devan kò a konsa, papa. M pa pran travy. Ale devan kò a, m ap voye ti nonm sa avè w. Epi, di sa w bezwen. Se pa bezwen m bezwen nou, se fè m vin fè. On kote m pa menm bezwen al devan kò a. Ou mèt ban mwen. M pa pral devan kwa. Pè a. M ap fè kwa si. Ou vin la, fò tout bagay ou bezwen. Ou di m al devan kwa. Wi. Depi m al devan kwa, m ap jwenn tout sa ki. Tout sa. Tout ki sa yo. Pale epi jete dlo. Al avè l ou menm. Souke mouchwa non, jennonm. Ti nonm sa, vòlè kabrit. Ou konn sa k pase la kounye a? San m poko rele dyab la, li gentan wè kisa w genyen. Ou konnen a tout pwoblèm. Se mèt lakwat ki voye vin di m sa la a. M ta renmen sa frè m. Kòm ou wè, kòm ou wè, ou mèt pale ban m. Jan m wè la, genlè se an dezo m rele pou ou la. Men granmoun, èske w mache a bagay? A pa di si fè delivrans mache a bagay. Fò gen bagay nan pòch ou sa. Fò gen bagay nan pòch ou. Lè w wè m nan, mwen wè m nan. Sa grandè nou kòmanse, men pòch mwen pa janm pa gran ti papye. Sa m pral fè pou ou la, granmoun, se fèk kay mwen wi, w ap fete ban mwen. Depi pwoblèm mwen rezoud, m pa ka di w an gwo m ap fete fèt la, men kanmenm m ap bay mezi. Men fò m jwenn solisyon pase. Fò m jwenn solisyon granmoun. Granmoun, ou la? Tande zo pwen an. Tande zo pwen an. Tande zo la. No, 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 no. Tande zo pwen an. Look at the top of his head. Tande zo pwen an. Aw di pè non, aw di pè granmoun. Aw di pè granmoun. Tande zo gad la. No, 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 no. Ay, ay. Tande zo pwen an. Tande zo gad la. Tande zo travay. Mwen menm fè delivrans, mwen menm. On grandèt parèy m voye l granmoun. Grandèt, mwen nèg pase nan kay la. Sa pase menm? Bon. Kòm granmoun yo konn di, granmoun parèy mwen, granmoun lontan yo, se ou k gen kat je, se ou k ka wè. Ale m ap vin la, tout sa m pwoblèm ke m pase la, yo di m zo, mèt zo toujou wè byen, se poutèt sa m vin la. Tande. Bon travay li pral ba ou la. Ou vle m travay pou ou? Fè travay mwen. M pral travay pou ou granmoun. Men èske w mache avèk bagay granmoun? Nan, nan, nan jwenn ti bagay. Travay an dezòd, travay. Travay an dezòd, travay. Travay, Bondye. Se travay, oh, travay pou nou, an dezòd, travay. Travay, travay. Travay, mèt travay. Travay pou yo, an dezòd, travay. Granmoun, w ap grate. Se pa grate, non, paske chanson k mache la. Ah, ok, granmoun. Granmoun. Bagat. M ap tande tout pawòl ou te di yo nan sa, m ap wè epi sa w genyen an. Ki pwoblèm ou? M pa ka demanti granmoun men pale pou mwen. Kote n ap wè pawòl la? Bon dife k limen. Dife k limen, granmoun ki la? W ap fè dezisman granmoun. Bon dife k limen. Dife k limen, sa l pral konnen? Gade pou, sa l pral konnen? Granmoun, èske w gen lajan pou peye djòb sa? M pa ka di m nan lajan. Nou gon jan nan jere kondisyon. Granmoun, ou vin la, pa vre? Ou pèdi yon kabrit nwa. Sa m te di w? M te mache chache bon bagay la la. Wi, wi, m pèdi kabrit nwa. On dife limen. Se pa sa w te di, on dife limen? Wi, on dife. Eh, sa bon pa w la, se dife. M pèdi yon kabrit nwa. Ou vin la, pou ka jwenn solisyon pou kabrit ou a. A, m vin la, se swa m jwenn kabrit la, se swa m manje moun nan. A, m pa gen de fwa m panse, paske kabrit la, m te sitèlman renmen kabrit sa, ke mwen pou menm a bouk m pa mete. Ebyen granmoun, kisa w plis bezwen? Manje moun nan oubyen kabrit la pou w jwenn? Mwen kòm m bat tèt mwen sou la, si m jwenn kabrit mwen. Mèsi Bondye, men si m pa jwenn kabrit la, se kase kou m nan sa. Ok. M pa nan rans. Ou pa gen sak pou kase kò, non, ou sak nan men la. Granmoun, èske ou gen kòb pou m fè w jwenn kabrit sa a? Depi ou fè m jwenn kabrit la, bon, m pa ka di m ap peye w kounya, men m ap vin met kichòy nan. Granmoun. Granmoun. Lè w fini di m pa kwè m ap jwenn kabrit la. An nèg isit pa vòlè yon kabrit pou jwenn. Se pa bagay ki fasil, sitou lè mwa novanm, e kabrit nwa li ye, e sa k rèd la, desanm pral atake, bon, se pa bagay fasil. M ap fè w jwenn. Mwen an Ou kwè w fè m jwenn? M ap fè w jwenn. Pandan m soti la menm, èske w ka fè m jwenn? M ap fè w jwenn. Pandan w prale a, w ap jwenn kabrit. An dezan, m pa konn demanti granmoun lakay yo. Travay mèt Zozo, travay. Travay, an Zozo, travay. Travay, mèt Zozo, travay. Travay, mèt Zozo. Travay, mèt Zozo. Ok, ann kenbe sa la. Avan m fè yon kabrit ou a, fò ta met lajan atè. Sa e kòb leson an grandèz. Ginen yon mache, yon pa de pa. Ginen yon mache, yon pa de pa. Sa ki prese, yo mèt an devan. Al gen fèy la devan mwen pou m ka voye granmoun nan ale. Ok. Granmoun! Nou la, nou la nèg. Ah, pwèt la pa bon. Pwèt la pa bon. N ap bon travay. M konnen n ap bon travay mwen. Depi w ka wè se kabrit nwa. Bon travay. Ap ban mwen li. Men, ou genlè pa goute granmoun. Alkòl la pa bon pou lestomak mwen. Men, bon travay m kanmenm. Mwen menm m te konn goute, m ka jete yon kou, men m pa ka bwè. Lese pase papa, pou m ka jwenn kabrit la. Ou konnen m renmen bèbè. Ou renmen bèbè vre, men granmoun, èske w ap ka peye chay sa? N a fè, n a fè koze. Ti gason dat sa li menm. N a fè koze. Dat sa m voye ti gason an al de yon ti fèy, m ta voye granmoun nan ale men. Kot ti bandi sa? Bon koze papa. Bradis. Men non granmoun. Ah, mwen se mèt lakou ye, pa vre? Wi. Se sa, Bradis. Granmoun, pale pawòl ou sa, li krache ladan sèt fwa. Toujou ke fi sa yo. Ou konn sa sa ye? Sa son dan, sa son dan. Menm jan sa son dan, e konsa dan w pral la tou. Non, sa e dan moun ki pran kabrit la k ap konsa, dan m pa ka konsa. Imajine m pa ka pèdi pou dan m vin konsa, yo kòm mezanmi. Depi travay ou bon, ou pa vin peye, dan w ap konsa la menm wi. Ah, ti gason. Ap di mo. Granmoun. sa yo, rache yo, mete yo chak nan pòch yo. Fè yo fè kat. Ala mizè se lanvi ka gangan. Fè l fè kat epi fè l fè kat. Wi. Ou sa plen, ta vin travay, w ap vin sa w bezwen. La vin travay la, yo va fè tout ti magrit gen. Ti magrit gen? Reziye nou. W ap vin reziye w. Sa m bezwen jwenn bèbè. Yo va fè tout ti magrit. Vagabon k mete m nan. E travay w ap travay pou l wi. Kèk bagay sa ou fò met nan pòch ou a. E kabrit ou w ap jwenn aprè sa m voye w al travay pou w ka fout kòb ba Anezo wi. Se pwoblèm wi. Granmoun. M ap tande w, m ap tande w, m ap tande w mèt zo. M ap voye w ale epi w ap jwenn kabrit la devan lakay ou. Nan antre lakay la? Wi granmoun. Mèt zo m pa kwè w. Mèt zo m pa kwè bagay ki fasil menm non. Nan isit m di w wi menm jan m te di w talè a. Wi mwen k ap pale avè w la. Mwen mande zo. Granmoun ki la? Bon mèt zo depi w di m sa, depi m rive devan baryè lakay la m ap jwenn kabrit la. A kondisyon ou poko pale konbyen kòb m ap fè travay la avè w non. Men vrèman vre mèt zo, si m jwenn kabrit la vre, konbyen kichòy m ap ba w la? Ale, si w jwenn kabrit la, pa di m. Ah, mèt zo pa vin met kayou sou kayou sou mwen non. Ou ta tou ban m pri a si m jwenn kabrit la mwen m ma konnen kisa pou m fè. M pa janm travay konsa avant. Apre vre. Apre vre mèt zo. Pa gen pwoblèm, m prale. Ale, met granmoun nan deyò menm ti gason. Mèt zo. Ou pa bezwen rele m non mèt ale. M pa. Mal lobo a se vre, lòt la fè tout simagrin. Ada konn se ti gangan sa m wè, li ka fè m jwenn kabrit. On dezolasyon nan kò m la. Ese o. Ti gangan fèb sa ka fè moun jwenn kabrit. Ada moun gangan, yo ta di de gangan k rele gangan. Mwen si m konnen m pa vin, lè yo di m la, konn fon ba, lòt la ouvri souke. Ada li pran vye fèy li. Fèmen, fèmen nan pòch mwen. La granmoun tonbe nan difi. Lòt la, lòt la asasinen mwen. Mèt zo gade konkou wi. No, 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 no. Samariten! Ou kwè? Bon. Mezanmi! Non! M poko ka demare kabrit la konsa. Bon, m al remèsye mèt zo anvan. Mezanmi! Eh! No, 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 no. Mèt zo! Mèt zo! Men kabrit la! Men kabrit la devan baryè la! Devan baryè la, men kabrit! Mèt zo! Mèt zo! Mèt zo! Mèt zo! Mèt zo! Mèt zo, m sezi! Sa byen la menm mwen, yo bay kabrit la pou mwen. Men monchè, men kabrit la mèt. Mèt zo, monchè. Felisite w. Mèt zo, pou konbyen kòb m ye la menm kounye a? Mèt zo. Mèt zo. Andezo, ban m pri travay la pou m ka konn kisa m ap fè paske mwen menm, m bezwen ale. Bon, m pa menm vle kite kabrit la nan baryè anba. Kòman sa fè a? M pa vle yo pran l ankò paske ou pa konnen. Ou gentan vin rive a pran ankò, pa ka pran ankò. Depi la, gade tout sou li la. Ok. Pè a, ou pa gon kòb fiks ou pral bay. M pa gon lajan fiks. Sèlman, w ap fè 3 ane ap bay dyab la manje. Oh! Mèt Zo! Non, non, gade yon sezisman. Yon ti kabrit ou fè m jwenn pou m fè 3 ane ap bay dyab ou manje pou ou. Alò, m fè 3 ane ap fè l dèt ou. E mwen, Mèt Zo, m pral pran kabrit la ba ou. Kòm se pran yo te pran m pa t menm konn se pa konbinezon Mèt Zo, yo mèt pran kabrit la. Pou m ta gen yon sèl ti kabrit. Pou fè 3 ane ap bay dyab ou manje, ou mèt pran. Se pa sa mèt pran kabrit la mèt Zo, m pral veye l pou ou. Konbinezon. Ok. Non, e pa sa. Imajine w. Pran pran zo, pran zo. Imajine w. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, bon, kòm m gen dwa ba ou yon bèf. Kòm m pa gen pwoblèm, se kabrit m renmen, bon, li pa menm vo pri a. Lè w mande bèf, l ap di w ban m bèf. W ap fè 3 ane ap bay dyab la manje. Se pou sa, w ap pase nan plas kabrit la. Mèt Jan! Mèt Jan! M ale. Se pou sa, Mèt Jan, sa vle di ou 3 ane ap bay dyab ou manje? Mèt Zo, on sèl bagay, ou konn pa koupab, ou tranpe wi. Ou wè pou kabrit sa, n ap pèmèt di m fè 3 ane ap bay dyab nou manje a, nou ka fè m sa chè wi. Epi ale, w ap pase dèyè kabrit la. No, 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 no. Look at the top of his head. Make his neck look like a sirloin steak burger. Mesye, jou a rive sou mwen la, m pa konn sa m fè la non mwen menm. Jou a rive vre. Jou a rive, jou a rive sou mwen. Zanmi, on jou rive mesye, hein, kounya la, tout ougan ap bat kòmsi pou yo fè bèl dans, mwen m rete la mwen menm, oh. Mwen ougan bò kote nou gen ta son gwo towo bèf wi. Bèl bèf, bèl bagay, bèl bagay. Ou poko pran anyen nan men w menm. Bèf lan gwo anpil papa. Sa m te ka di nou te ka fè la, paske m wè pè a gon kabrit li mare anba la, yon bèl femèl kabrit. Nou pa ka achte bèf la, n oblije pase l pou li wi. Sa n ap fè a byen? Nou pral dèyè kabrit la? Nou pral dèyè kabrit la. Bon, ann ale non. Non men sa n gen la la oh oh. Mesye, men sa n ap fè. M pral gade kote pè Delivrans ye, nou menm, n ap pran kabrit la.